Ban m di w Jepson man, yo kòman sa ye? M kontan resevwa w nan show a la men, di m non kòman sa ye pou mwen. Kòman jounen an te ye pou ou bro? Bon, m la m poze trankil, gran may, gran may. Yo, i gon aktyalite k ap mennen sou entènèt la man, kòmsi yo, m santi sa biza man. Kòmsi pou Bedjine kòmsi te ansanm avè yon nèg, kounye a dèske vin pran level avèk Kadilak la byen mennen, kounye a li gentan jete premye nèg ki te pèdi l la. Ou konprann ki te premye mennaj li a ki se Will man. Yo kòman w santi sa man? Pale m de sa man. Kòman w wè sa man? Ou konprann? Bon, pou dosye sa nou gentan konnen se mantalite fanm, ka di ou ka gon fanm ou pase tout tan w, ou pase mizè avè l, fè tout sa k posib pou li, e annapre lè li vin jwenn yon lòt nèg kòmsi ki yon ti jan gen mwayen posiblite pase w, li pran w tankou se yon pil fatra, tankou se yon moun li pa t janm rekonèt menm. Bon, ou ka menm wè sa ka parèt, fanm sa ka menm ba w kou kèk pa, li ka jwenn avè w, li ka fè tout sa k pa bon, li ka sal ou, li ka di w nenpòt sa k pa bon, nenpòt jan li ka reyaji avè w nenpòt fason. Sa vle di, fò n pran prekosyon nan bagay sa yo. Yo, mwen kwè kòmsi yo sa biza, kòmsi pou yon nèg ou te pase mizè ak yon fanm, men ou k mete l nan lavi gason, ou pran swen l, jis ou vin fè kòmsi yo gon popilarite, pou mwen kòmsi yo, pou fanm sa vin jete w men. Yo, mwen se nati fanm nan konsa, e kòman sa ye men? Non, sa vle di se pwoblèm fanm, se mantalite fanm, tout fanm se konsa. Ou ka pase tout tan w ap pase mizè ak yon fanm epi lè sa vin pa bon an pou ou a, epi li pran w vye moun, imilye w nenpòt fason. Sa vle di fò n pran prekosyon ak bagay sa yo. Yo, antouka medam yo, fò n chanje mantalite nou, Non, nou konn Bedjine nan, nou konn Bedjine nan li menm se yon fanm kòmsi ki vin ap mennen nan moman an la sou rezo a, li vin ap kòmsi blaze nèg la. Bedjine fò w gen santiman, lè yon moun kòmsi te pase mizè avè w, fò w konn sa. Fò w respekte sa, Bedjine pou nouvo emisyon sa, respè, big up. One love.